Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? M swete nou tout anfòm. Jodi a videyo nou pap long paske li gentan ta la. E nou konnen non pa mwen se Enoa Michel. Mwen kontan retwouve m pami nou pou m pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. E nou pap rete twòp, n ap antre lan enfòmasyon yo danble. Kote Jovenel, e prezidan Jovenel ki ap gouvènman l lan, ki sòti 2 dekrè ki te pibliye 26 janvye ki sot pase la, mwen wè li enpòtan pou m vin nou mete klè sou 2 dekrè sa, ki sa k gen ladan l. Gen yon lòt bò ankò, minis sante piblik la sòti yon nòt, nou pral wè sa toutalè. Nou pral pale sou kat idantite, kat dèmalòg Ayiti a. Apre sa, nou pral pale de lòt bagay ankò sou dyaspora. Bon nouvèl pou dyaspora. Bon, m pap kontinye videyo sa pou m pa remèsye nou. Paske nou abòne, nou pataje. M kwè li enpòtan pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi. Ou menm ki pako fè sa, ou ka moute sou YouTube, w ap make Enoa Michel, w ap wè tout videyo nou poste yo, w ap abòne, a chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo, w ap jwenn li a tan. Mwen di w mèsi dèske w pral fè sa kounye a. E n ap antre danble, nou konnen afè Jovenel, se afè tout moun. E gen moun ki pa kontan sa, men gen moun ki pa kontan, men nou wè li menm se afè tout moun li ye. Nan 2 dekrè sa yo gouvènman Jovenel la pibliye a, nou konnen nan pouvwa Jovenel la, nou te gen posiblite pou nou fè paspò 10 an. Nan paspò 10 an sa a, te gen kritik ladan l paske paj yo pa t plis. Nou te bezwen plis paj nan paspò sa yo paske yon paspò 10 an, li te sipoze gen plis paj. Enben, prezidan an li menm, li tande nou, epi nan 2 dekrè sa yo, se bon nouvèl sa li pote pou nou. Nan premye dekrè a, se sou paspò 32 paj la. Paspò 32 paj la, li, bon, ban m pale pi byen, 2 dekrè sa yo, sa vle di gen 2 paspò. Gen 2 paspò, youn 32 paj, youn 48 paj. Sa vle di, ou menm ki pral fè paspò, ou w ap chwazi ki paspò ou vle. Si e sa 48 paj la, oubyen si e sa 32 paj la. Kounye a, m pral pale nou ki pri paspò sa yo, konbyen kòb w ap bezwen pou paspò sa yo. Paspò 32 paj la, ni timoun, ni granmoun, timoun nan se 5 an, granmoun nan se 10 an. Yon moun ki bezwen yon paspò 10 an, 32 paj, timoun nan ap bezwen 2500 goud. Granmoun nan ap bezwen 800 goud. 800 goud la pou 10 an. Kounye a, nou pral janbe lan paspò 48 paj la. 48 paj la, yon moun ki bezwen 48 paj la, paske m konnen gen plizyè moun ki bezwen l, paske gen moun ki vwayaje plis ki bezwen paj paspò yo. Yon moun ki wè dekrè sa, m kwè li kontan paske gen moun ki vwayaje anpil e 32 paj la pa sifi. E yo pa menm tann 1 an menm pou y al renouvle l ankò, dèske paj yo gentan fini. 48 paj la, mwen kwè yon moun k ap bezwen, w ap bezwen 12 000 goud. 12 000 goud w ap bezwen e paspò 48 paj la. E timoun, li toujou pou 5 an, l ap bezwen 3500 goud. Mwen kwè se yon bagay ki enpòtan e sa k fè mwen vin pote l pou nou. M kwè prezidan Jovenel, Misye ap kontinye travay menm ke manda l, menm ke li rete 1 an sou pouvwa la, men misye, selon jan l pale, sa vle di li toujou prè pou l ede pèp ayisyen an. Nou prale nan lòt enfòmasyon yo, nan kad Dermalog la. Menm gouvènman sa a sòti yon nòt, li di konsa, yon moun ki pa gen kat Dermalog la, si paspò w espire, si ou gen yon lòt tlamite w pral fè, ou pa gen kat Dermalog la, ou p ap ka fè anyen avèk ansyen w te genyen an. Sa vle di, degaje w pral fè kat Dermalog la. Nou pral pale sou minis sante piblik la ki sòti yon nòt kote li fè tout dyaspora yo kontan avèk nòt sa li pibliye a. E ou konnen gon pakèt dyaspora ki Ayiti la ki pa ka vwayaje poutèt sètifika de sante sa. E m kwè se yon bon bagay nou pral tande. E nan tèks sa, nan nòt sa minis sante piblik la pibliye a, li fè konnen tout moun ki te gen pwoblèm sètifika de sante kowona, m kwè li disponib. Sa vle di, nan èpòt nasyonal la, yon moun k ap vwayaje, ou pa bezwen pè. Sa vle di, li di lan nòt pa l la, lan nòt li a, se yon enstitisyon prive ki jwenn otorizasyon, eskize m, ki mete laboratwa sa nan èpòt nasyonal la. Li di nou pa bliye, li menm se pa pou Leta, se enstitisyon prive sa ki pral di men konbyen kòb. Men li di konbyen kòb moun ap bezwen, se 600 goud. 600 goud moun ap bezwen pou yo fè tès la. Men pa bliye, èske laboratwa sa, èske l ap kapab fè tout tès tout moun k ap vwayaje yo, paske nou konnen gen plizyè moun k ap vwayaje, plizyè milye moun k ap vwayaje, men èske laboratwa sa ap gen posibilite, ap gen kapasite pou li fè tout tès pou moun yo? M kwè Leta fè l pran responsablite l, paske menm ke prive a ede nou se vre, men se te nou menm nou t ap plis amelyore pèp la. Mwen di nou mèsi anpil.